Bonjour, bonjour mes amis, comment allez-vous? J'espère que vous avez la paix aujourd'hui. Bienvenue yon lòt fwa ankò sou chanèl ke w renmen anpil lan, Sikovida Faniel. Se avèk yon imans e reyèl plezi nou rejwenn ou sou platfòm nan. E sesi nou pral kontinye ba w bon jan enfòmasyon. Mezanmi, bri kouri nouvèl gaye. Enben, e jodi a, imigrasyon chanje taktik la, e toutotan imigrasyon ap chanje taktik la, nou menm se toutotan tou n ap ba w bon jan enfòmasyon, epi n ap fè w pa de taktik sa yo, pèmètan ke ou pa rete deyò. Enben, sa nou pral pale la, nou pral pale de pou tout moun ki te fè demand de renovasyon de ti kat plan an, enben, bon rezilta kòmanse tonbe. Se kòman rezilta kòmanse tonbe? Se pa rapò a estrateji, enben, kounye a la, nou devlope pou nou wè èske reyèlman imigrasyon vle bay dokiman oubyen imigrasyon pa vle bay dokiman. E, mes chers amis, e fò m di nou sensèman, e jodi an bagay la rèd, bagay la rèd, enben, n ap chèche estrateji e sesi genyen rezilta ki kòmanse bay. Byen avan nou antre nan detay nou pou jodi an, li t ap yon erè grav si toutfwa ou tonbe sou chanèl lan pour la première fois, aktive ti klòch lan, abòne, epi ban mwen yon j'aime oubyen ban mwen yon pous, sa ap ede chanèl la grandi anpil, anpil, anpil. Ou menm ki deja fè pati de cette grande famille, enben, kontinye pataje videyo nou yo avèk zanmi, frè, fanmi, afin que cette petite voix confidentielle li kapab rive nan otan de zòrèy ke posib. Vwala. Nou pral antre dirèkteman nan tèm nou pou jodi a. Nou pral antre dirèkteman nan tèm nou pou jodi a, ki se 4 Plan Nasyonal de Regilarizasyon. Plan Nasyonal de Regilarizasyon, mes chers amis, enben, ki imigrasyon devlope yon lòt estrateji. Ki estrateji li ye? N ap mande tout moun ki te renouvle, alò, ki te fè demann pou yo kapab renouvle kat Plan Nasyonal de Regilarizasyon an, men teknik, men taktik. Avan m ban nou taktik lan, se kisa li ye? Mwen gen yon videyo ke mwen te fè deja, mwen te pale de sa, epi gen yon zanmi, li apèn li fin tande Faniel k ap pale sou platfòm ni an Sikovida, epi entèlijamman, misye di bon, li pa ka rete deyò, ba l eseye. Bòn nouvèl. Misye annik eseye, li fè sa nou di yo, epi randevou l tonbe, aprè yon semèn, misye pral genyen, enben, dokiman l nan pòch li pou l sispann mache ilegal nan peyi moun yo. Ki estrateji li ye? Lè nou gade gen anpil moun ki rele nou ki gen plis pase 8 mwa e gen moun ki gen pase plis yon lane depi yo ki fè demand de renovasyon ti kat Plan Nasyonal de Regilarizasyon an, men vous savez avèk difikilte ki vin genyen nan gouvèneman sa a, li vin pa twò fasil pou yo bay Ayisyen dokiman sa a. Mentnan, ki estrateji li ye? Nou di moun yo, depi w te gentan gen 7 mwa, 8 mwa, 9 mwa, 10 mwa, 11 mwa, 12 mwa, 1 an, 2, 1 an edmi, rele nan nimewo imigrasyon an, epi ou pral di yo ke ou depoze pyès depi 8 mwa ou 9 mwa, nan tèl dat, tèl dat, e kounye a la, jiska mentnan ou poko ka jwenn yon repons, ou rele pou konnen kisa ki fè sa. Ou rele pou wè pou yo kapab ba ou yon ide sou pwosesis la. Imedyatman ke w fin fè sa, ou pral wè e yo pral di w ret sou liy nan, yon sèl bagay, fò w met kat sou telefòn ou. Fò w met kat sou telefòn ou, yo pral di w ret sou liy nan, ou ka fè de 5 a 10 minit sou liy nan, pèmètan ke moun nan al transfere e nimewo a. Li pral mande w pou nimewo solisitid lan, nimewo demand lan. Nou konnen avèk Plan Nasyonal de Regilarizasyon an, nimewo sa yo, yo vini avèk D E E C, D E S, pwen. Alò pou nou pa di trè dinyon, epi anviwon genyen, gen 6 chif dèyè li. E lè w fin ba li, l ap konfime si se ou menm. E lè se ou menm, mentnan l ap fè w ret sou liy nan. Finalman, li pral voye w tounen, li pral di w, rete o kou de jounen an oubyen nan 2, 3 jou, toujou aktyalize pwofil ou pou wè si w pa jwenn randevou. E, mes chers amis, pour être sincère, mwen sa m ap di nou la a, e gen anpil zanmi ki fè l, yo jwenn rezilta, paske lè yo fin koute videyo m nan, yo wè li enpòtan. Hein, yo wè bagay la tèlman bon, m annik di yo se sa pou yo fè. Paske nou rive nan yon moman imigrasyon pa pral rele w. Se sa pou fè. Rele yo. E nimewo imigrasyon an, m pral mete l pou nou la. Nou wè l ap gad, l ap pase anba ekran an tou piti. Nimewo imigrasyon an, pou nou kapab rele, di yo, me kòm me depi kilè nou depoze. M pa voye moun al joure. Ok, m pa voye nou al joure, m pa voye nou al pale lèd a moun. Itilize nòmalman e sajès, epi fè espanyòl ou pwòp tou, paske ou pa ka al rele nan yon bagay, epi ou pa menm ka pale byen, ou pa menm ka eksprime e sa w di a menm. Dayè, fè ke fò ke ou eksprime byen. Pa egzanp, lè w, men wè nimewo sa n ap gade la, se nimewo imigrasyon an. E mwen menm m kominike ak imigrasyon prèske chak jou, paske m gen yon ventèn de moun ke mwen rele pou yo prèske chak jou, e gen ki kòmanse jwenn rezilta. E fò m di nou byen, mes chers amis, E nimewo sa n ap gade la a, se nimewo imigrasyon an. Pa egzanp, lè w rele nan imigrasyon, yo pral di w chwazi opsyon an. Nòmalman, lè w fin ekri nimewo imigrasyon an, imedyatman ou wè wobo a oubyen call center a kòmanse ap voye w sou pwofil, ou mèt tou peze 0. Depi w peze 0, ou pral ret an liy epi genyen yon ajan ki pral asiste w. Voyez-vous bien, lè w fin make nimewo a, yo di w byenvini sou imigrasyon, bagay sa yo, blablabla, si w bezwen tèl bagay, rele tèl bagay, si w konn ekstansyon an, peze l, men ou mèt tou peze 0. Ou pa pral nan, non, mira algo que yo deposité, nunca me, non, ok. Ou pa ka fè l konsa. Lè nou rele, bonjou. E mwen se Phaniel Etienne, mwen rele jodi a, se jis pou mwen kapab. Nòmalman, li gen yon bagay nou dwe fè, wi. Ou wè mwen menm chak lè m rele imigrasyon, m di bonjou. Yo di bonjou, kòman n ka ede w? M di kòman w ye? Oubyen, ¿Cómo estás? Li di m byen, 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 byen. M di oh. Lè w rele moun nan, ou di buenos días ou buenas tardes, li di migración, gracias por llamar, ¿cómo te podemos ayudar? Ou ou pral di moun nan buenos días, li di w buenos días, ou ka di ¿cómo está? Li ka di w bien, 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 ¿y usted? ¿Cómo te podemos asistir? Paske yo menm yo pa genyen tan. Ou pral di, ah bueno, me alegro de que estés bien. Ok, la a ou santi w kontan paske moun nan santi l byen. Epi la ou pral di ke ou rele nan imigrasyon, ou depoze papye tèl lè, tèl lè, tèl lè, men kounye a li gen plis ke 8 mwa, ou pa janm jwenn repons, enben ou rele jis pou konnen kòman pwosesis lan ye. La yo pral mete w on, yo pral mete w an wait, oubyen yo pral mete w on hold, oubyen yo pral mete w en espera, Hein? Voyez-vous bien? E pèmètan ke yo menm yo pran dosye a, y al tcheke l pou yo wè èske non an deja nan lis moun yo pral bay randevou yo. E si se pa sa, e ou pral wè finalman yo mete w e sou liy nan, epi yo di w bon ok mesye, pran tout semèn nan pou w ap aktyalize paj ou a, pou wè si w pa gen randevou deja. Trè fasil. Mwen gen anpil moun ki fè l, e yo ba yo rezilta, e sa k pi enteresan an, yo ba yo dokiman. Mes chers amis, si Covid a pa sispann travay pou nou, paske li renmen nou, nou konnen si Covid ap fè yon bon travay, e si toutfwa travay sa rive sou ou, w ap ban mwen yon pous. Yes, epi tou lè w jwenn dokiman an, kòmante anba videyo a, di si Covid a monchè, muy buena técnica, enben mwen itilize l, epi yo ban mwen l. M ap repete yon lòt fwa ankò. Lè yo resevwa apèl la, Gracias por llamar a la Dirección General de Inmigración. ¿Cómo podemos asistirle? W ap di, Muy buenos días o muy buenas tardes. Mi nombre es Faniel. L ap di, ¿Cómo te puedo ayudar? Ou pral di konsa, Ah, ¿cómo estás? Ou salye l, ou fè yon small talk. L ap di w, estoy bien, estoy bien. Ou ka di, ok, ok, ok. Me alegro mucho de que estés bien. Mes chers amis, si vous avez aimé, tant mieux. Dans le cas contraire, la vie continue. On se reverra dans la prochaine vidéo pour de nouvelles informations. Gardez-vous le moral. Tant que va le moral, tout va. Bonjour, au revoir.